Wè. Bon, nòmalman, jaden sa a, se yon jaden ke m gen, se li menm ke m gen espwa l, jisteman pou m kapab jwenn yon soulajman avèk fanmi mwen. Donk, akoz de inondasyon sa ki pase, jaden sa vin pèdi. Donk, pandan jaden sa pèdi, ke mwen m pa gen kenn resous ankò, sèlman ke m gen yon sèl avantaj ke m gen, avantaj la ap soti bò kote ministè de lagrikilti. Donk, se li ke m gen espwa l ki pou ede m, pou m wè kòman ke m ka sòti avèk fanmi mwen, paske tout espwa ke m te genyen se gras a jaden sa. E se yon pasèl ke nou wè la, pasèl la li divize an 3 pati. Premyèman, m gen yon pati ke m fè an mayi, dezyèmman, yon pati fèt avèk piman, twazyèm pati a se papay. Donk, nan moman inondasyon sa, li pase, li ravaj jaden an. Donk, m ap mande a ministè agrikilti pou y fè yon pase pou l vizite jaden an, pou l wè nan ki eta sitiyasyon perimèt Wo Maribawo a ye, kòman ke jaden pèdi. Donk, m ap mande ministè a pou l pase prese prese pou l wè kòman ke li ka ede nou sòti nan sitiyasyon sa. E ok, ou pale de jaden an ki pèdi pa rapò e gwo kout lapli k ap tonbe epi dlo, e kisa k ka pèmèt jaden an pèdi? Bon, se akoz de drenaj ke ki fèt o nivo rivyè a, donk li pèse, li pèse baraj la, li ale, e anplis lè w rive pi ba, w ap wè kote ke li fouye yon gwo basen, li kraze kwen bèj la, e sa k fè dlo a rantre anndan jaden an, li mete l nan sitiyasyon sa. Sa di la ke dèske kwen bèj la li fouye li, epi gen tout chans pou tout jaden yo nan zòn nan inonde oubyen? Wi, se konsa, wi, se konsa li inonde jaden an pa rapò ke li kraze kwen bèj la, epi li rantre, li epapiye nan tout perimèt la, donk se sa k fè jaden sa a vin rive nan eta sa a ke w wè l la. Men sa ki konsène de kiraj yo, èske se mank de kiraj ki manke fèt sou perimèt la ki pèmèt sa? Bon, se pa paske se mank de enfòmasyon ki fèt sou perimèt la non, men kòm ou konnen resous natirèl sa yo, depi w wè yo pase, donk pèsonn pa ka ezade yo, yo fè sa ke l vle. Wi, n ap pale de kiraj, lè ke fason pou yo konn kire kanal yo pou pèmèt fè netwayman nan yo, lè dlo a vini pou dlo a ka pase ale. Èske se pa travay sa ki pa fèt ki pèmèt? Non, se pa paske se travay sa ki pa fèt. Paske ou konnen rivyè li menm lè l an kwi, li gen tout fòs li. Pandan ke moman rive, tout moun konnen mwa sa yo se mwa inondasyon, donk se pa paske moun yo pa fè netwayaj nan kanal yo non ki fè sa, men se rivyè a menm ki an kwi, li pèse tout kwen yo epi li epapiye nan jaden yo. Tankou m ap gade, ou di ou fè piman, ou fè papay epi mayi. Bay popilasyon an yon eksplikasyon de sa. Kòman sa yo prepare, kòman yo fèt? Bon, men kòman mwen menm fè l. Nan pasèl pa m nan, m divize l an 3 pati. M retire yon pati, m plante mayi ladan l. Nan dezyèm pati a, m plante papay, twazyèm pati a, m plante yon piman ladan. Piman an, se yon piman ke m plante, depi nan efektif de 60 jou, piman sa a dwe kòmanse ap keyi. Se nan moman rekòlt ke m ye la kounye a. Se apèn m fè premye rekritman m keyi. Lè m ale pou m fè dezyèm rekritman an pou m rekòlte, epi dlo pase, li inonde jaden an. Sa vle di la ke ou soti ou pèdi tout piman. M pèdi tout piman. E jan w ap gade papay la la a, m poko menm keyi papay la. On sèl fwa m te keyi 2 sèl grenn papay mi nan yon pye papay. Kounye a m ap tann pou papay la ban m fasilite pou m keyi l. M pa kapab, dlo gentan touye l nan men m. Men lè ke n fè papay yo konsa, e pandan konbyen mwa papay la kapab bon? Bon, papay la li menm, li bon avèk yon kantite de tan. Kòman? Paske ou pa ka keyi l vèt. Gen moun ki keyi papay la tou vèt al vann nan mache. Mwen, m pa fè l konsa. Jan w wè papay sa la a, se yon papay ke m te kòmanse ap keyi. Apre sa, tout rès papay ou wè ki vin nivo ki jèn nan, se apèn li kòmanse ap donnen. Wè, se apèn li kòmanse ap donnen. Donk, m poko benefisye anyen. Kounye a, tout rès papay sa w wè la, se keyi m keyi vèt e vann nan mache a. Sa vle di ke, si se konsa m t ap fè jaden an, m pa t ap janm ka rekòlte vre, m pa t ap janm ka jwenn yon benefis, paske lè m keyi papay la vèt e vann o mache, m pa jwenn avantaj ladan. Men lè papay la mi, kounye a lè m pran yon grenn papay, m mete l sou mache a, m gen kote espesyalman m vann li nan ti mache lokal la, lè tout moun yo ap pase nan machin yo, yo kanpe achte papay la nan men m, lè sa m fè plis benefis, m ka jwenn fasilite, m ka voye yon timoun lekòl plis alèz avèk papay mi an. Egzakteman, ki pèmèt pwodiksyon nasyonal la avanse nan tèm sa. E men konsènan mayi a, gen moun ki pa tèlman konnen mayi a kòman sa fèt, gen moun ki konnen se 3 mwa, 4 mwa, 5 mwa. Di nou, kòman sa fèt? Bon, mayi sa li menm se yon mayi ke ki bon nan 2 mwa edmi. Wè, nan 2 mwa edmi, sa vle di nan Nan 75 jou, mayi sa deja prèske bon. E sa k fè m plante mayi sa konsa, se paske m bezwen l pou m ka gentan retire l pou m plante pwa rache an mwa novanm sa menm. Paske sa k fè m pa kòmanse prepare tè a pou pwa, se paske m ap tann siklòn nan pase. M konnen siklòn nan li menm depi pase de 30 novanm, lide a fini, lè sa ou ka fè nenpòt rekòlt. Se sa k fè ke kounye a m a la preparasyon ke pou m kapab plante pwa rache. Ok, sa ki rele ariko a. La kounye a la, di moman ke ou retire mayi a, w ap tou mete pwa rache, sa ki rele ariko a. Wi. Men pwa a li menm, kòman l fèt? Bon, pwa a, men kòman nou fè l. Lè nou pral prepare tè a, nou fè labouraj. Apre nou fin fè labouraj, nou prepare tè a, nou fè yon bagay ki rele biyon. Si nou pa fè l biyon, n ap fè yon bagay ki rele planch. Men lè pou nou plante pwa rache a, nou plante sou planch pou plis fasilite. Apre nou fin fè biyon an oubyen planch, kounye a nou plante pwa sa avèk manchèt. Apre nou fin plante pwa sa, li leve, kounye a ou kòmanse ap fè saklaj, sa k rele sakle a. Wi, egzakteman. Se konsa nou fè l. Men preparaj la dabò, ou pale de bouraj, se sa? Wi. Èske se atravè machin osinon kòman, bèf? Bon, sa k fè nou pa fè l avèk machin, lè yo fè l avèk bèf la, nou jwenn plis fasilite paske bèf la koupe tè a pi fon, epi nou jwenn plis tè pou nou kapab monte pou nou fè biyon yo. Men si tout fwa ke nou ta fè pwopozisyon sa bò kote ministè agrikilti, sa ka rive nou pa itilize bèf la ankò osinon pou nou gen plis bèf pou nou fè labouraj yo? Non, tout fwa ke nou gen plis bèf, labouraj la ap fèt plis paske se pa yon sèl moun k ap fè jan de agrikilti sa yo, se plizyè moun. Toutotan ke gen plis bwe nan zòn nan, lè sa a travay la mache pi vit. Lè nou fè demach machin, pafwa machin nan konn vini yon ti jan lan. Men lè se bèf nou jwenn nan, bèf la se la nan lokalite ye, epi nou gentan fè travay la pi fasilite. Men èske sa pa konn rive ministè a voye semans oubyen plantil pou nou lè n ap fè jaden yo konsa? Wi, ministè a toujou voye semans pou nou wi. Tankou pou semans sa yo ke n ap gen talè konsa, yo di m ke ministè ap voye pwa rache pou tout moun jwenn pou plante alèz. Men lè konsa èske n pa gen dout lè nan sa ministè ap voye ban nou yo? Bon, dout ke nou te ka gen, depi avan ke, depi plan til la vin nan men nou, nou fè yon sondaj ladan. Nou pran ti ponyen, nou mete akote, nou mete tè sou li, epi nou fè yon tès sou li pou nou wè kòman jèminasyon an ye. Ok, men la, daprè tout sa ou eksplike la, kòman ou ta dwe panse an ou menm, ministè agrikilti ta dwe ede nou pou pèmèt ke jaden yo fè plis manje epi tou pou n rive kiltive plis? Bon, sa ke m ta mande a ministè de lagrikilti, mete a la dispozisyon pou nou machin, mete bwe nan zòn nan jisteman pou nou kapab jwenn fasilite pou nou kapab fè labouraj tè yo, epi ban nou bon plantil, bon semans, pou jisteman pou agrikilti a kapab avanse vè lavan. Men sa ki konsènan mwayen ekonomik, nou toujou gen sa nan men nou? Bon, mwayen ekonomi an, li se nou menm ki fè yon fason jisteman pou nou avantaje tèt nou, paske e pa tou lè ke nou ka jwenn mwayen ekonomi bò kote ministè a. Sa ke nou menm nou jwenn pli fasil bò kote ministè a, se semans pafwa, chak ane. Men èske se paske ministè a pa okouran de bezwen nou genyen an tèm ekonomik ki fè ke li pa mete yon politik an plas nan ministè a pou pèmèt ke li ede peyizan yo? M pa konn sa k pase. Nòmalman m konnen ministè a ta dwe mete boutik agrikòl, boutik entran jisteman, lè nou gen nesesite a pwodui yo pou nou te kapab jwenn yo a tan, men kòm nou wè sa poko fèt, n ap tann paske nou konnen tout bagay yo se ofiyamezi. Alò nou pa dezespere. Bon, malgre nou pèdi anpil jaden, malgre nou rive tou nan moman pou nou ta rekòlte, nou pèdi jaden yo. Ki mesaj n ap voye bay ministè a konsènan èd nou ta dwe jwenn nan men l? Bon, mesaj ke mwen menm pèsonèlman m ap voye bay ministè a avèk tout moun ki antoure l yo, m ta mande l ke nan moman sa menm, pandan ke nou menm nou pral fè kilti nan moman sa, donk m ta renmen ke pou l ankadre nou, montre nou, voye de teknisyen pou akonpaye nou sou perimèt la, jisteman pou nou kapab fè pwodui yo avanse pi byen, avèk plis efikasite. Dakò, mèsi. Dakò, se mwen ki ta pou remèsye w paske se yon pi gran privilèj maten an, jisteman pou m te kapab retwouve w nan jaden sa.